Pou laprès, près pale, près ekri, près televize, medya an liy, m ap salye tout konpatriyòt k ap gen pou swiv nou atravè entènèt la, frè sè nou k ap viv nan dyaspora a ke nou konnen menm lè yo pa ann Ayiti men ki soufri anpil de sitiyasyon k ap devlope ann Ayiti a. FONORD ki se Fwon Nasyonal dè Òganizasyon de Rezistans pou Ayiti Stab Demokratik fikse posizyon nou. N ap fikse pozisyon nou sou prezans Mesye Ariel Henry, sou vizit Mesye Ariel Henry te fè nan baz militè a, nan baz lame Dayiti. Swadizan pou l al mande konkou, pou al mande apui militè yo, pou mande yo pou yo travay konjwentman, solidèman avèk Lapolis Nasyonal Dayiti. Dabò, nou vle ke lame a konnen ou te ba nou kou deja. Nou pran kou nan men w deja. E nou pa ta renmen ke lame Dayiti. Lè n pale de lame Dayiti, n ap pale de ofisye, souzofisye, sòlda yo. Nou pa ta renmen pran yon dezyèm kou nan men nou. Sitou, ou konnen kote, ki konba nou mennen, kote nou soti avè w pou w rive la a. Ou poko rive kote w prale a. Pou pa kite yo etenn ou nan wout. Lè yo aksepte yo asasinen de fason lach kòmandan chèf ou, Jovenel Moïse, se te kòmandan an chèf dè fòs zame Dayiti. Yo asasinen Jovenel Moïse, lame a, eta majò lame a, kwaze bwa l sou asasina l, pa di anyen, l pa fè anyen. Jodi a, ou tèlman pa fè anyen, ou se youn nan asasen Jovenel Moïse yo ki debake lakay ou ki vin di w pou w vin kolabore avè l, pou w vin penerize pouvwa l, pou w vin ba l fòs, pou w vin ba l ranfò. M ap di nou, misyon lame Dayiti, efektivman, lame Dayiti gen misyon pou garanti sekirite nasyonal peyi a. E sitiyasyon de sekirite nou gen la a, li atake souverènte peyi a. Se devwa, li dwa pou ke lame entèvni. Men lame dwe entèvni avèk tèt repoze pou l gade kisa mesye dam yo fè de polis nasyonal la. Yo kraze polis la. Yo petine, yo fini avèk lapolis nasyonal la. Nan tout rankont yo fè.